Coucou, depi nou wè vizaj sa, nou wè kiyès ki la, ok? Jodi an nou pral penyen ansanm avèk jèl, ok? Nou ka wè jèl la deja. Ki jèl li ye, m prezante nou jèl la. E, se konsa, se avèk li mwen penyen, se li mwen itilize, ok? Jan mwen pral penyen an, li bon pou plizyè moun. Tankou ou menm ki pa renmen mete grèf, ou menm ki pa renmen mete perik, ou menm ki pa renmen mete alonj, m panse sa se youn nan meyè opsyon pou ou menm ansanm avèk tèt ou. Ou menm tou ki renmen pou tèt ou pran lè, paske gen moun ki gen pwoblèm nan po tèt, fò cheve a pran lè, m panse sa, fason penyen sa ap ede w, ou bezwen, ou menm ki pral travay, ki pa ka penyen toutan, byen ke w gen cheve wi, men ou santi ou pa ka leve bonè pou w ap penyen, m panse konsa se meyè opsyon an pou nou. Jan nou ka wè a, m te gentan kòmanse ap woule cheve an yo, ok. M ap woule yo. Ou pa oblije woule yo piti, ou ka woule yo yon ti jan gwo, epi kou yo fin seche, ou ka ouvè yo ak dwèt ou pou yo ka parèt founi, pou yo ka fè w plis tan. Ok, mwen se konsa m fè yo, m pa woule yo piti piti, ok, men kou m fin seche yo, ou ka seche yo ak sechwa, konsa tou, si ou p ap sòti ou lakay ou, w ap woule yo bonè, ou ka kite yo, y ap seche pou kont yo. Mwen, m renmen ba pa m yon ti sechwa kanmenm, ok? M ba yon ti sechwa kanmenm pou anba yo, pou yo pa rete twò imid pou lè m pral dòmi. Byen ke m toujou mete bone lè m pral dòmi, wi, men kanmenm m toujou bay yon ti sechwa, ok? Nou ka wè la, kòman m ap woule cheve an, ok? M ap woule li, m ap byen woule li. E lè nou ap mete li, mezanmi, asire nou ke nou byen woule cheve an, ok? Paske si ou pa fè li gwo, ou pral foure dwèt ou pou ouvè li aprè, l ap mye si ou byen woule l, paske si ou pa byen woule l, l ap parèt yon ti jan gonfle. Lè ou pral pase dwèt ou pou ouvè yo, yo p ap fè w nonb de tan pou yo ta fè w la. Konsa ou ka penyen konsa, ou fè 2 semèn ak tèt ou konsa, ou fè 3 semèn, sa pral depan de ou menm. E ou ka menm lave cheve an, yo toujou rete konsa. Si w annik la, lè w ap lave cheve, w annik pran men w pase anba rasin cheve a, epi ou pa fè twòp efò sou kò cheve a, lè w ap rense l menm jan, cheve an ap rete menm jan, li p ap gaye, ok? L ap rete konsa. Mwen, se konsa m fè li, ok? E mwen renmen jèl sa tou, paske jèl la vrèman, vrèman bon. Mwen gen plizyè jèl ke mwen itilize, men sa, waw, se a felisite paske li vrèman, li vrèman, li vrèman bon. Li vrèman bon, ok? Li vrèman, li vrèman bon pou cheve an. Nou ka wè la, m gentan fè yon bon ti kantite devan an, e lè m ap fè yo, m pa fè yo al dèyè. Paske fòm ou fè l la, se konsa l ap rete lè l fin sèch, ok? Mwen, m pral fè l vini tout, m pral fè wonn tèt la ansanm avèk li, ok? M ap fè wonn tèt lan, e m ap woule yo byen woule. Nou ka remake jan mwen woule l, mwen ouvri, vire dwèt mwen plizyè fwa. Mwen vire dwèt mwen plizyè fwa de fason aske pou cheve an, pou lè l, kou l sèch, l ap parèt gonfle. E mwen, m vle asire mwen ke lè cheve a seche, li rete fèm. Se sa ki enpòtan nan lè w ap penyen konsa. Fòk li rete fèm nan cheve a. Nou ka wè jèl la nan men mwen la, ok? Sa se jèl lan. Trè, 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 trè transparan. Transparan. M ap mete l nan cheve an, nou ka wè. M pa kòm mete jèl la nan rasin cheve a. Paske m pa bezwen li nan rasin cheve a, mwen mete li nan kò cheve a. Rasin nan mèt rete san jèl, sa p ap deranje, ok? Ou pa bezwen fòse pou mete nan rasin nan, paske lè w ap pede mete nan rasin nan konsa, l ap pran plis tan pou l sèch ke si ou pa t mete nan rasin nan. Mwen lè konsa, m pa mete nan rasin cheve m, ok? Epi tou, lòt bagay, jèl sa, li pa, lè ou fin penyen avè l, li pa rete tou blanch. Li pa rete blanch nan cheve a, non. Li nòmal, li nòmal nan cheve a, li nan cheve a, ou pa menm konn si l nan cheve a menm, ou konprann? Nou ka wè, oh, nou wè jan m detire cheve a avèk li. Li nan cheve a, ou pa menm konn si l nan cheve a la. M ap mete, epi m t ap fè prese tout timoun yo. M ap fè prese pou mwen fini. Paske timoun yo ap fè mwen pale. Epi talè la, m ap fini pou m al seche cheve a, ok? La, se moman m pral seche li. Yo te kòmanse sèch, wi, byen si, yo te kòmanse seche. Men, m te vle asire mwen anba yo pa te imid paske te gentan pran frè a. Ok, te gentan twò fè nwa, m pa t vle yon bagay rete twò imid pou pa sa pral gaye mwen, pou pa sa li pa fè, ok. M te vle asire m ke tout bagay ale byen e pou l byen seche nan demen si Dye vle pou m te ka, lè m leve, m t ap jwenn tout byen fini. Paske lè w fèk mete l la, w fè l konsa, epi lè l fin seche, epi w ap wè l parèt byen fini, epi moun nan, lè w si w vle byen fini, pa tire dlo, toujou louvri rido w, ok? Tire dlo toujou ouvè, epi nou pa kontan moun ki gen timoun ki va lè w ap voye lekòl lematen, w ap al travay, ou pa gen tan pou penyen, epi ou vin petèt ou pran lè pou gade yon bagay pou nou fanmi avan, sa pa bezwen koupe cheve a, ok? Ou pa bezwen koupe cheve a, cheve a toujou rete nòmal, nou ka remake, byen ke m pa gen anpil cheve, men m gen cheve kanmenm. Men depi m seche, li anlè, li anlè byen seche, la m asire m byen seche la. Epi lè m leve demen si Dye vle, nou pral wè rezilta final, nou va wè m ap prepare plak la pou nou, ok? Rezilta final la, la se rezilta final la, ok? M ta pral sòti, nou ka wè. Sa se sòti m ta pral sòti. Epi, men rezilta final la, mezanmi. Nou wè jan cheve a founi, jan cheve a kanpe, ok? Byen founi, byen kanpe. Kidonk, kal kote w vle ansanm avèk tèt ou. Asire w devan yo fè ti baby hair devan yo, epi dèyè a yo byen rale yo, ou pouse yo, paske l ap toujou rete, ou rale yo a mon jan, nou wè m ap rale yo a. Epi se konsa, mezanmi. Se konsa m te penyen an. Pa bliye, ou menm ki renmen videyo a, toujou sonje, mezanmi, pou nou abòne a chanèl la, ok? Toujou sonje abòne a chanèl la, pataje videyo an yo. Toujou sonje kite yon j'aime pou mwen anba videyo an. Epi kite yon kòmantè pou mwen, pou nou di mwen kijan nou ta renmen m penyen ankò, yon lòt fason nou ta renmen m penyen e yon lòt fason w konnen ki fasil pou moun penyen san se pa alonj. Ann ale, m ap tann kòmantè nan men nou tout. Bye bye mezanmi. N ap wè trè pwochènman nan yon nouvo videyo. Ok, bye bye, à la prochaine.